Hello, hello, hello mes amours. Hello, hello, hello. Kòman nou ye? Kòman nou ye zanmi m yo? Se zanmi nou Yama ki pase lakay ou maten an avèk yon lòt videyo. Nou deja konnen chak saba maten mwen toujou fè yon ti videyo pou m ankouraje ou, ou menm frè m. Bondye fè favè sa ki pase semèn sa an byen. Ou menm sè m, Bondye fè gras sa ki pase semèn sa an byen. Se pa bon ou pi bon pase lòt yo k pa la a. Se pa bon nou pi bon pase lòt yo k deja anba tè a. Men s on favè, se yon gras. Se sa k fè mwen toujou vini ankouraje ou menm zanmi m, ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, pou w rete nan pye Bondye. Bay Bondye, pa ap travay 7 sou 7. Bay Bondye yon ti tan nan tan nou. Ale legliz, ale di l mèsi. Gen moun ki toujou di yo pa pral legliz, y ap rete lakay yo. Mwen konprann sa, nou ka pa vle al legliz, men Bondye di kote de twa reyini, prezans li la, deplase lakay ou. Paske ou ka di ou vle rete chita lakay pou priye, epi yon moun vini la frape pòt la, li dekontwole w totalman, ou pa tounen nan priyè a. Men lè w legliz la, ou fokis nan sa ke w ap fè a. Se sa k fè mwen vin ankouraje w cheri, mwen vin ankouraje w zanmi m, vini nan pye Bondye, rete konekte nan pye Bondye. Se la nou kapab jwenn tout solisyon pou pwoblèm yo. Mwen menm k ap pale avè w la, mwen chaje pwoblèm. Se sa fè mwen vle rete nan pye Bondye pou Bondye kapab fè tout, tout, tout bagay. Menm jan li sove lavi m, li fè anpil bagay pou mwen, mwen kwè li gen de bagay pou li fè toujou nan lavi m. Ou menm ki bezwen èd, ou menm ki bezwen pou Sentespri abite lakay ou, se rete konekte nan pye Bondye pou Bondye kapab ede ou nan tout sitiyasyon ke ou ye. Nou konnen mwen menm mwen toujou la pou m ankouraje nou. Se pa bon m bon pase nou. Se pa bon m bon pase lòt yo. Men m sonje sa Bondye fè pou mwen. M pral gen 1 an de sela depi m te fè yon tèrib aksidan sou I-95. Bondye fè m favè a m kapab chita la pou m ap ankouraje w timoun. Kote m te fèmen de zye m te di Bondye sove m pa kite m mouri. E Bondye te tande kri, Bondye te tande kè m. Men sa fè m pa gen anyen o monn k ap fè m pè pou m pa ale al di Bondye, menm si m te ka pa al legliz mwen, menm si yon lòt kote pou m ale pou m al di Bondye mèsi pou gras sa, pou favè sa li fè pou mwen. Kote jodi an, m kapab chita pou m vin ankouraje ou, pou m kapab vin di w Bondye bon, Bondye renmen w, Bondye reyèl. Se chèche konekte nan pye Bondye. Mwen kapab vin di nou ankò, ane an prèske fini zanmi m yo. Nou wè ane 2019 la, nou pa regle anyen serye. Pa gen anyen serye ki regle nan lavi nou, sèlman Bondye ban nou lavi, ban nou sante. Men pou nou di konsa ke ane 2018, 2020 sa k ap antre la a, se pou avèk gras Bondye, se pou m reyisi, se pou pwojè mwen yo rezoud, se pou plan mwen yo pou m jwenn solisyon pou yo, pwoblèm yo pou m jwenn solisyon. Pa rete chita ap fè bagay ki pa bon. Pa rete chita ap kritike yon lòt. Pa rete chita ap pale mal de yon lòt, espesyalman moun ki chita sou menm ban legliz ansanm avè nou. An nou fè efò mezanmi pou nou kapab rale moun ki te deyò a, moun ki bezwen yon kote pou chita, pou vin di Bondye mèsi, ann fè plas pou yo. Ann tounen yon egzanp pou yo. An nou pa fè yo kouri lwen de nou. Se nou menm pou ki modèl la, se nou menm ki egzanp yo. Si nou menm jounen jodi an nou wè yo yon kon jan, n ap pale yo mal, n ap kritike. Mezanmi nou pa konnen ou pale, yon manti ou fè sou yon moun, yon jan ou pale sou moun nan ou voye moun sa al mouri, ou voye moun sa al kouche sou kabann lopital. An nou chanje lavi nou moun yo, pou nou kapab rale lòt yo k deyò a ki bezwen fè lapè avèk Bondye pou yo kapab vini. An nou tounen yon egzanp timoun, se sa Bondye di, jan nou pale, jan nou abiye, jan nou konpòte nou. Moun pa bezwen di nou son kretyen. An nou mache tankou kretyen, an nou pale tankou kretyen, an nou aji tankou kretyen pou lòt yo kapab vin jwenn Jezi timoun. Mwen di nou, kèlkeswa pwojè nou ta gen ane 2019 la nou pa t rezoud yo, an nou rete nan pye Bondye, di Bondye ke ane 2020 sa a, fò ane sa a se yon gran chanjman nan lavi m. Mwen menm ane 2020 sa a, bon se ane pa m, se ane pa m li ye. Mwen menm, ou menm si w pa vle di l, mwen m di l. Ane 2020 k ap antre a, se ane pa m pou l ye, pou m jwenn solisyon avèk tout pwoblèm yo. E m kwè Bondye kapab fè sa. Si l ap fè l pou mwen, e l ap fè l pou ou. Di sa menm jan ansanm avè m. Rete nan pye Bondye, konekte nan pye Bondye timoun. E nou va wè gras Bondye anvè nou. Nou konnen Irma renmen nou anpil. Rete konekte sou chanèl la pou nou ka toujou jwenn bèl konsèy e bèl lòt ti videyo de Irma Chérubin. Mwen renmen nou anpil, mwen konnen nou renmen m tou. Pataje avèk yon lòt pou ka tande konsèy sa. Bye, au revoir. Mwa!